Medam, kòman nou ye? Nou anfòm wi, ou konnen. Nou la, n ap swiv. Nou la konsa. Bon, sa medam yo genyen yo bèl, yo fre konsa? Ou konnen, depi kè w kontan, menm si se dlo w bwè, ou pa ka pa gou. Ou pa ka pa gou non. Epi tou, nou te ka gen pwoblèm mennaj oubyen paran k ap ban nou pwoblèm, Bondye pou nou, yo ban nou 3 ti mouton. 3 ti bon mouton. Se pa manti non. Se pou priye tou. Priye pou priye. Ok, m ap fè sa. Jene anpil wi. Men, mwen menm ki pi gran pase nou, m poko gen mennaj. Sa ka rive baby, ou ka pi gran pase nou. Ebyen, m pral sou mòn, m pral priye tou. Cheri, fò w byen priye. Men priye nou te priye, Bondye ban nou moun sa wi. E priye pou priye. Met lafwa w. Ou konnen. Kòm ou lage nou. M pa konn sa w ap fè avè nou. Epi nou gon bagay pou nou di w tou wi. Ou pa janm vin la. Kite l non. Kote nou fè la, nou tout. Antouka, ban m ale papa, paske m pral sou mòn nan pou m al priye. Enben ok, Rosie, fò w priye fò wi sè m nan. M espere nou wè w nan semèn nan ankò. Dakò. Senyè, mwen beni non w, mwen egzalte non w pou sa w ye e pou sa w ap kontinye ye nan lavi mwen. Mwen vin devan w, Senyè, mwen rann kont ke mwen rive nan yon lè pou m gen yon moun. Pase mesye, pase. Ah, bon, nou konnen mesye. Ah, bon bagay yo la mesye. M pa konprann bagay yo non. Bon, bagay yo pa bon menm non. De jou an jou bagay yo ap chavire nan men moun men. Se pa peyi lòk sa k fè sa wi men. Mwen m pral fè yon deplase la men. Kote w ap rive la? M ap rive anlè a la mesye. M al gad si m jwenn kèk bèt mawon la, m fè nou fè yon koukou sou li, bèt nou ta pran ti gòb pita avè vyann nan mesye. M fè yon vire mesye. M ap tann ou la. Ya, ebyen n ap wè talè. Ok patnè. Mwen konnen w konn chwazi. Tanpri Senyè, voye yon bo ti gason sou wout mwen, byen fre, byen santi bon, konsa m a temwanye non w tout kote m pase, Papa. Mwen pa priye w antanke moun ki bon, ki diy. Senyè, m konnen w ap fè sa pou mwen, m a temwanye grandè w tout kote m pase. M ap tann repons ou, Papa. Se bagay sa fò m al bay nèg yo, fò m al lage bagay la nan baz. Nèg yo. Mesye, mesye! Non, e pa w ki ta tounen men. Oh, mesye, m sot kwaze yon bèl fanm anlè a la k ap priye Bondye anlè a, mesye. L ap di yo pou Bondye pou yon bèl ti gason pou li, byen kanpe. Mesye, nou konsa. Mesye, men kijan bagay la pral ye la. M konnen gen nan nou la ki se bon ti jènjan. N ap voye youn nan nou pou rive sou li. N ap di se Bondye ki voye nou. Ou konprann? Menm foto fanm nan m fè, mesye. Menm foto, m ap moutre nou foto a epi mesye, men li, men foto a. Sa e fanm nan men li. Menm video fanm nan m fè t ap priye men li menm. Mesye. Gad on bebe. Ah, mesye. Se yon nan nou pou ale mesye. Bagay nòmal wi mesye. Fanm nan gon fason l près. Fanm nan gon fason. Bagay nòmal. Mesye, yonn nan nou menm ki pou peze fanm sa mesye. Yonn nan nou menm pou livre. Ou menm ki pou ale, ou konnen se ou menm ki pi bagay nan mitan. Mwen menm. Ou pou ale menm. N ap prepare w. Ou serye mesye? Ou pou ale menm. Bon ou konnen se ou menm ki pi ba. M pa ba w manti mesye, m pa fè mank non. Ah, pa gen mank non. Nou konnen w kapab. Nou konn sa l ye deja. Men ou konnen si yon nèg ou Bondye voye ba li, se levanjil li ye. Se. Non monchè men, sa m ap oblije fè. Ou tou levanjil. Ah, monchè. Monchè. Ou tou levanjil. Ti pantalon twal, ti chemiz. Ti soulye ba sa. Bon si l ranse m pastè. Anmè. Rive rive la gon sòm. Yes. Ale. pa konsa non, m ap fè l. Ti lage. Bonswa sèvant, kòman w ye? Bonswa mesye. Sèvant, se Letènèl ki voye m kote w. Li fè m konnen ke se ou menm li chwazi pou madanm li. Se vre? Wè. Ou konfime de sa w di an? Wè, m tèlman konfime, Bondye menm ban m kèk pawòl ke ou menm ou t ap di. Ou ka di m kisa yo ye konsa? Bon, jis avan m rive pi lwen, mwen se frè Frantz. Mwen menm se sè Roseline. Sè Roseline. Sè Roseline, Bondye tèlman konfime m sa ke l di a. Bondye menm di m yon seri de pawòl ke w t ap repete nan moman ou t ap priye sou lamontay. Se vre? Wè. Ou ka di m ki jan de pawòl konsa? Egzanp, li di w bezwen yon ti gason ki byen kanpe. Ou pa fè manti. Mwen priye Bondye sou sa yo vre. Ebyen, m panse ke tout bagay deja konfime, paske si Bondye, si w al mande Bondye l epi Bondye konfime m sa, m panse tout bagay ka nan plas yo depi jodi a menm. Tout bagay ka nan plas yo, se vre, men on di al kot Bondye ankò. Non cheri, si se pa t Bondye ki te voye m, li pa t ap jis di m men sa w t ap di. Ou serye? Trè serye cheri. Ebyen oke. Kèt! Sa k pase m la jodi a la mesye? M pa wè yonn nan mesye k nan baz yo. E cheri m nan m pa wè l. Sa m ta fè la? Gen lè pito m rele l wi la. Alo? Wi cheri, kòman w ye la? Ou anfòm bebe? Ah! Chè, konn sa k pase la, la men w vin kote m lakay la kounye a la. M bezwen w ijan. Ok? M ap tann ou kounye a wi. Pa fè anpil reta non. Dakò cheri. Bonswa cheri, kòman w ye? Bonswa bebe, oh dat map tann ou la, mwen m panse w pa tap vin ankò wi. Ou konnen m pa ka soti konsa, gen kèk ti preparasyon fò m ta fè. Ebyen cheri, ann antre non. Poukisa se andedan sèlman w vle m antre cheri? Ah cheri, bon ou konnen, se anndan pou n al pale, nou pa ka rete deyò pou n ap pale ok. Pa pè m? Non. Ebyen antre. Musicpromo.com. Alo. Alo, bonswa Jessica, kòman w ye? M pa pi mal non, e ou menm? Mwen anfòm wi, e lòt medam yo? Ah, tout moun anfòm gras a Dye. Alò m pa janm wè w. Ou konnen pitit, depi m t al priye Bondye a, bon m te vin jwenn moun nan men, li vin pa nan sans mwen. Oh, sa k pase? Ah, sa fè m pa janm wè w la, paske w gen cheri a. Ebyen cheri m nan, si w t al priye Bondye pou w te jwenn moun nan, ou wè, ou estime ke l pa bon moun, tounen al sou mòn nan pou w priye, pou w mande Bondye sa k pase. Petèt, se sa m ap fè wi. Paske m renmen pale avè nou, mwen renmen bay moun konsèy. Anben se sa l ye wi cheri a. Enben oke, n a gentan pale. Dakò cheri, lè m vini n a pale. Enben oke cheri. Mesye, m pral sou mòn, avan m al sou mòn, kite m pase kot cheri a pou m al di l sa avan. Ye, mesye! Ye, ti sè levanjil la menn. Yo! Gade menn! M gentan mache sou li. M rele ti sè levanjil la vin lakay la. Oh, tout bagay sa. Oh, oh! Oh, tande koze baz. Gade! Gade, m gon pòz m ba li. Li di mwen cheri, pa fè sa. Ah, ah, li la. Ann pale de lòt bagay la pito. Pouse ti sè levanjil la yon dènye bak chat. Woy papi, li fè m mal, pa fè sa, pa fè sa.